Christoo Promo nan bouk lan pou votre promotion audiovisuelle. les fans appréciateurs, les fans indispensables de Wistoo Promo, zanmi ki apresye Wistoo Promo, moun ki mete yo dispoze e disponib pou apresye donk Wistoo Promo, se toujou yon plezi ankò yon fwa pou ke nou kapab rejwenn nou. A lè sa, pratikman, vous savez très bien, Wistoo Promo Show, donk kanmenm c'est une rencontre, c'est un rendez-vous, quand même, c'est une émission ki vrèman repètorye pou ke li kapab rive lakay ou tous les jours à compter de 10 heures du matin, donk jiska midi boule. Deja, nou swete w byenvini. Espere ke nou pral pase yon ekselan, ekselant semèn e ansanm. Men kòman wikenn nan te ye? M espere ke wikenn nan se yon wikenn ki te toutafè vrèman chaleureux de la part de fidèl apresyatè de Wistoo Promo ki souvan rete konekte avèk mwen diran wikenn nan. Yon wikenn ki te vrèman enteresan, kote ke samdi swa mwen te vrèman pote pou nou Wistoo Promo Live, e chak samdi depi l fè 10 è donk nan aswè jiska 5 è di maten, men pa rapò avèk match Brezil la, nou te kòmanse un petit peu tard, men m ap ba nou randevou chak samdi e depi li fè 10 è nan aswè jiska 5 è di maten, kote ke nou pral gen chans pou ke nou pote pou Wistoo Promo Live prèske tout les meilleures vèsyon live ki genyen anndan biznis mizik la. Nou la pou ke nou kapab pote l ba ou. Deja, m swete nou bòn semèn, bòn patisipasyon, bòn anbyans. Nou pral eseye pote pou ou yon emisyon ki netman diferant par rapport aux autres émissions que nous konkretize ici à l'espace de Wistoo Promo Show. Je vous rappelle, mes chers amis, ceux que ou à peine connectés, Wistoo Promo Show, c'est une émission qui se diffuse ici tous les jours à compter de 10 heures du matin jusqu'à midi boule. 2 heures de temps. Jodi a nou pral pote anpil mesaj pou ou, de bagay ke ou ta dwe konnen. Pa bliye, pa rapò avèk tout sa ki gen anndan biznis mizik la, genyen yon bagay ki rele emisyon radyofonik. Yon emisyon li gen estrikti li, li genyen fòma li. E chak emisyon de pa un caractère bien spécifique. E m deja salye Paul Cliverson ki konekte nou la. E Paul Cliverson ki lage anpil dife. Nou gen Tembe Mete branche depi West Palm Beach. Donk, kanmenm mwen di nou mèsi. Pataje live la pou nou, Paul Cliverson, pou moun kapab vrèman apresye premyè livrezon de Wistoo Promo pou semèn nan. Je vous rappelle, c'est une semaine allant du 8 juillet jusqu'au 12 juillet. Nou la, m espere ke Bondye nan amou li, li kapab ba nou posibilite pou nou pote emisyon an nan tout entegralite l. Antouka, ban m eseye pran du tan pou ke mwen pote yon sijè ase enteresan pou ou. Men m pral ba ou kontni nosyonèl emisyon an. Men avan d'aller plus loin, nou konnen sponsò nou yo, se gras avèk yo menm ki fè ke nou vivan, nou genyen VNJ Club Barbershop ki sitye li nan vil Gonayiv. Lè n pale de VNJ Club Barbershop, se sa, jan w wè n ap gade l la la. E sou ekran, se yon antrepriz, ou menm ki o nivo di Kap Ayisyen, ou menm ki nan sid, ou menm ki Pòdepè, ou menm ki o nivo Sen Michèl de Latalay, ou menm ki Gonayiv tou, ou menm ki Ozetazini k ap gade m anba live la, ou menm ki nan komin Dansouj, m ap ankouraje w depi ke ou vini nan vil Gonayiv, ou bezwen yon klèb bar, barbershop serye, refere w vè VNJ Club. Jan m ap gade la, ou wè sa se tout sa ki gen anndan antrepriz la. Deyò a, nou wè genyen VNJ Club Bar, sa se klèb la ki nan lakou a, sa se barbershop la, jan n ap gade nan imaj la. Anndan, anlè nan lòt imaj la, sur la main droite, se anndan, sa se chèz kote pou moun yo chita, sitou nan moman Copa America la, se la moun yo al gade ti match yo, gen sekirite epi anndan ou santi w konfòtab. Epi anba ankò se VIP a, VIP a, nou kapab konstate VIP a tèlman vrèman bèl, depi w anndan ou konfòtab epi anba nèt se bar la, lè w chita, m panse ke madam Jòji ap sèvi w an tout kyetid, donk jan ke nou di w, donk se kòmsa nou pale de VNJ Club Bar Barbershop, epi nou gen Chilè Transfè Lakay, Chilè Transfè Lakay, nou konnen nan moman la gen anpil difikilte nan kesyon de ann di al pran kòb nan transfè, gen de fwa moun nan leve depi nan 5 è di maten, li sòti, li pa ka rantre a 2 gouden. Sètèn fwa, yon fanmi panse avèk moun nan aletranje, epi lè w gade l al pase yon mizè ankò nan biwo de transfè, pa gen lajan. Men, a larive de Chilè Transfè Lakay ki se yon zèl, zèl la pa gen manti ladan l. Donk se lave chodyè, epi kòb la deja monte sou ann di telefòn Chilè Transfè Lakay epi li voye w al pran l nan vil Gonayiv. Ou kapab pikòp nimewo ki anba a, se plus 1 epi 561 ann di 887 90 16. E pran nimewo a ou kapab di pou yo voye zèl ba ou kominike avèk Chilè Transfè Lakay nan 561 887 90. Donk m panse ke la w ap santi ke ou nòmal. Antouka nou prale eseye e montre w Chilè Transfè Lakay zèl, m panse se yonn nan kote ke ou menm ou kapab vrèman ann di konfye pou kapab al pran lajan ou. Ebyen, rapid vit, banm eseye antre. Mwen salye tout zanmi nou yo. Félix Jean Louis, moun tout moun. E m salye Madam Louz e ki konekte nou. Madam Louz, se PDG de yon pwodiksyon ki rele LNJ Production e ki souvan reyalize des activités culturelles nan vil Gonayiv, men Sen Michèl, nou kapab di ke yo vrèman stab o nivo de la commune Saint Michel de l'Atalaye. Sa m pral di a, m ta swete moun yo pataje, pataje live la e kòmante moun ki anba live yo. E de nos jours, de nos jours, nou konnen gen yon gwo pwoblèm ki gen sou entènèt la pa rapò avèk kesyon de emisyon yo pa gen kontni, pa gen kontni ankò. E nou menm Wistoo Promo nou pa vin pran plas pèsòn, men omwen nou vini la a jisteman pou ke nou pote yon bagay ki kapab atire atansyon w. M pa sipoze fè yon emisyon la a, omwen aprè emisyon pou yon moun pa tire yon bagay ki enpòtan. De nos jours, si n ap gade sou entènèt la la, prèske toutes les émissions, e je veux bien dire, prèske tout emisyon yo pa gen kontni, yo pa gen fon, pa gen anyen ki rete pou jenès la. Olye de sa, se joure lòt ap joure, animatè ap joure lòt, animatè ap di yo pi fre ke lòt, lòt la ap di se sesi sela, se sesi. E mwen menm m ap gade nan ki mezi ke mwen kapab fè diferans pou ke a chak moman ou prete atansyon avèk Wistoo Promo Show pou tire yon bagay. Genyen yon panse ki di ke tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. E m pral eseye fè yon ti esplike w sètèn fwa ou konn tande y ap pale de sa anvan m antre anndan emisyon an. M ap redi l ankò, tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. E m ap prete ògàn le grand Jean de la Fontaine, e ann di le grand philosophe ki vrèman vini avèk on, ann di atravè ses œuvres, se antouka l'une des œuvres de Jean de La Fontaine petèt ki vrèman rete kòm etan yon èv sublime tout sa. Li di tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Ann pran le cas de le corbeau et le renard. E kòbo a gen yon pwa nan bouch li. Kòbo a gen yon pwa nan bouch li. E rena a tèlman ap mete kòbo a nan yon planèt ke petèt li pa ye, l ap itilize lam de la dialectique pou ke li kapab konvenk kòbo a, ki gon bagay nan bouch li ke li menm li bezwen, e li gon fason ke pou l konvenk kòbo a pou ke sa l bezwen an pou l jwenn li. Ebyen gon moman ke gon mo li di kòbo a, kòbo a oblije salye renard la e pwa ki nan bouch li a tonbe e ke renard a di nan panse l e pa m pon la. M pral pote yon egzanp ba ou pa rapò avèk Jean de La Fontaine, e si m te kapab di Jean de La Fontaine, jodi a m pa t ap ka pase akote ke pou m pa eseye pataje kèlke œuvre ke Jean de La Fontaine li vrèman te konn, ann di, mete an valè a cette époque. Pa egzanp, Jean de La Fontaine, ki ne yon 8 avril 1621, ok, e li mouri le 13, 8 jiyè plito, le 8 jiyè 1621, epi li mouri le 13 avril 1695. Sa vle di si Jean de La Fontaine li te la, jodi a t ap fè l 403 zan degzistans si ke li t ap viv toujou. Est-ce que vous êtes là? Si ke li t ap viv toujou jodi a ki se 8 jiyè ki se dat de nesans de gran gran filozòf sa a ki fè anpil pale de li sitou nan yon seri de rekèy, ann pran Le Corbeau et le Renard, ann pran La Cigale et la Fourmi, Le Loup et l'Agneau, pou m site sa yo sèlman tèlman yo anpil. Donk, jodi a la, gen yon seri de emisyon k ap fèt, pa gen okenn preparasyon an kèlke sòt ki fèt nan emisyon yo, omwen pou ta pote yon bagay bay moun yo. Men nou menm nou di, a, li nètman difisil, ann gade kòman ke nou ka eseye pote yon bagay. Jodi a t ap fè Jean de La Fontaine 403 zan si ke li t ap viv toujou. E m kapab di w, aujourd'hui c'est une date extrêmement importante, 8 jiyè. Gen anpil lòt bagay ki make, men mwen menm, m te repètorye sa nan achiv mwen, dans les annales de Wistoo Promo Show, pou ke mwen te kapab pataje sa avèk ou, mes chers amis. Ronald Pierre ki konekte nou, mèsi Ronald Pierre pou fidelite w. Ann pran pa egzanp e panse sa ke m sot di la. Ann di, tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. M ka chita la, epi m chita yon kote, epi m ap relakse m, e m ap bwè. Epi gen yon zanmi ki parèt la, epi l di, Waw, Wistoo Promo, waw, Wistoo Promo se nèg ki bon anpil wi nan vil Gonayiv. Se yonn nan meyè, atansyon, Mayveline, se yonn nan meyè, ann di animatè ki genyen, èske w konprann? E yonn nan meyè frontman ki genyen wi. E lè m pale de frontman se homme de tête. Lè m pale de homme de tête c'est l'intelligence. Est-ce que vous êtes là? Paske gen de mo moun yo ap repete yo pa konnen yo. Lè yo di le frontman, sa vle di yon homme de tête. Ok, le frontman, le front woman, femme de tête. Cette femme-là, elle est extrêmement intelligente. Cet homme-là, il est extrêmement intelligent. Donk se, yo di Wistoo sa. L ap travèse m, l ap bay. Epi pandan m chita a, m ap bwè, epi m di gade, pran prestij pou misye, pou mwen. Li travèse m, tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute, comme dirait Jean de La Fontaine, de la recueil de Corneille aussi. Donk, m panse sa yo, e yo enpòtan pou ke nou kapab pataje avèk ou. Mes chers amis, attachez vos ceintures parce qu'on va démarrer avec Wistoo Promo. Tout sa yo se intro m t ap fè. Nou gen yon mizik ki kapab atire, ki atire atansyon m, men jodi a, fòk mwen kapab pote mizik sa pou nou anndan emisyon an, ki se Mobilizasyon, yonn nan mizik ki plase sou, je dirais, premye albòm ou ankò premye opus de Pedro Force, nou ki batize We Are Ready. E nou pral eseye pote mizik sa pou ou. Nou pral fè yon pase bò kote Anie Alerte. Nou pral gade potansyalite ke Anie Alerte genyen pa rapò vizit li nan sid, li rankontre yon jèn demwazèl de 16 an ki chame li, e ke nou pral fè yon ti pale, yon literati sou Anie Alerte, de potansyalite ke jèn fanm sa a genyen. Epi n ap pase Pòdepè tou, nou prale kay Modèl Jazz la. Nou konnen Modèl Jazz ki se yon jèn fòmasyon mizikal k ap fè pale de li nan biznis mizik la. E samdi k ap vini la, yo gen yon piknik ke y ap reyalize avèk tout fanatik yo. Mezanmi, ou menm ki anba live la, pataje pou nou, ou menm ki apèn konekte, make sure ke nou eseye pataje pou ke nou kapab pase yon ekselant semèn, ok, yon ekselant semèn, yon semèn ki, m kapab di, ki boure, boure, boure de aktivite, donk pou Wistoo Promo. Donk deja n ap di nou mèsi pou fidelite nou, mèsi pou atansyon ke nou bay Wistoo Promo, nou konnen ki se nimewo 1 show nan vil Gonayiv, pa gen 2, pa gen 3, se Wistoo Promo li ye. Ok, pa gen 2, pa gen 3, se Wistoo Promo li ye. M ap redi l ankò, pa gen 2, pa gen 3, donk se Wistoo Promo Show li ye. Ok, Wistoo Promo Show li ye. Nou pral eseye fè yon ti lage. Jan n ap di l, jan n ap di l, nou pral lage l avèk Pedro, Pedro Force, Mobilisation, album We Are Ready, album We Are Ready. Donk se yon bagay konsa l ye. Oh, yon bagay konsa l ye. Gen bagay ki potko fèt. Gen bagay ki potko fèt. Gen bagay ki potko fèt. Deja n ap di w ou menm ki apèn konekte. Donk w ap swiv pi gwo show peyi a. Ok, pi gwo show peyi a ki se Andy Wistoo Promo. Andy Wistoo Promo, mes chers amis. Donk se yon bagay konsa li ye. Yon bagay konsa li ye. Donk n ava eskize nou. Pratikman n ap fè yon jan pou ke nou kapab jere tout bagay. N ap rebay li ankò pou nou ka fè l. Li okipe, ok. Enben si l okipe, ban m fè sa pandan l okipe a. Ban m lage l konsa. Wistoo Promo, 100% pour votre promotion audiovisuelle. Ankò yon fwa, yon ti pasyans tou piti, mes chers amis, pandan ke n ap eseye, n ap eseye gade kòman ke li pa ka pa sa. Ok, good. Pa gen pwoblèm, m gentan anfòm. M gentan anfòm, epi m ap ale, ok. M pral lage la. Ok, good. M panse sa li merite, ay, li merite. Ok. Nou pral fè yon lòt bagay la. Yon ti pasyans silvouplè. Ti pasyans epi pou nou ka mye pote bagay yo ba ou. Ok, ok. Donk se prè la. M panse la nou lage l konsa. Ok, nou lage l konsa. Kanal la p ap kanpe. Ici Jackpot en compagnie de sa version live mobilisation, mesdames, messieurs. Nou mobilize ansanm pou ke nou kapab sove Ayiti, hein. Van, van. Tande kòman Pedro ap met vokal, tande sa, tande sa, tande kòman misye ap met vokal nan mizik sa. Mesye, èske n tande? Èske n tande, mesye? Talè m pral fè, m pral fè yon ti bagay de mizik la. Oh là là. M pa konnen sanm tout, tout kò m, tout plim sou kò m leve. Si m te ou m ta wont. Antouka, pataje live la pou nou, kòm nou konnen l deja. Donk, isi se Wistou Promo Show. Mobilisez-vous donc justement pour apprécier la toute première pour cette semaine déjà. Excellente semaine à tous et à toutes. Asseyez-vous confortablement, mes chers amis, pour apprécier l'une des meilleures, hein. Jazz la bien joué là. Oh là là. El Primo, El Primo, El Primo. El Primo. Plezi pou Ayiti. Konpa, konpa, konpa. Woy! Mackenson nan. Alò mesaj la byen pase la aswè a. Woy, woy! Konpa, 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 konpa. Elena Deja. Kale kò, kale kò, kale kò, kale kò. Konpa, konpa. Bozo, bozo. Zobo, dobo, dobo. Ki fiti ap fè sa? Woy, woy, woy. El Primo, El Primo. Misye ap fè gita chante la. Isi konpa. Dali. Woy ya. Konpa, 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 konpa. Woy, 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 woy. En tout cas, quelle harmonisation parfaite à l'espace de cette excellente version live, baptisée ou encore surnommée Mobilisation de Djapot. Oh là là. Ah oui. Sonje lè m te lekòl, yo te aprann mwen sa nan enstriksyon sivik. Yo te vle pale de patri, hein. Ma patrie, c'est la terre que les ancêtres m'ont laissée justement comme héritage. Yo pale de ancêtres yo la, nou pral diskite sa aprè, hein. Tande yon volim konpa, tande yon volim konpa. Pataje, pataje pou nou, silvouplè, isi, Wistou Promo Show, le show le plus chaud. Si gen Ayisyen nan sal la, la, leve men nou. À travers notre page Facebook, Wistou, Wistou. Leve men nou. Wistou Promo chéri. Alò, nou pral voye yon mesaj aswè a. Nou pral voye yon mesaj aswè a. Tande sa, tande. Ann evite batay youn ak lòt, ann batay youn pou lòt, tande sa. Nou fò! Ansanm, nou fò! Ansanm, ansanm, nou fò! Ansanm, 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 sòlda! Nou fò! Woy, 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 woy! Konpa, konpa, woy! Mes chers amis, mes chers internautes appréciateurs, est-ce que vous êtes là? Sonito du côté de Marmelade. Gonaïves chéri, le peuple en est noir. C'est Michel chéri. Ansanm! Nou fò! Ansanm! Nou fò! Chante konsa. Ansanm, ansanm, nou fò! Mwen pa tande once again. Ansanm, ansanm, tonè! L'union fait la force. Woy, woy. Mwen dakò, se mwen. Kite konpa mache, se. Tonnè kraze mwen. Kote nou, kote nou. Men cho tande, pataje l Sonito. Fanatik Djapot! Fanatik Djapot! Fanatik Djapot! Fanatik Djapot! Èske n chofe? Si nou chofe, leve de men n anlè! Souke de men n anlè! Leve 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 de men n anlè! Leve. Epi kite konpa. Kite konpa mache la. Wistou Promo, nan bouk lan pou vann ou pwomosyon odyovizyèl. Woy! yo chanje la. Fòk bagay yo chanje. Fòk bagay yo chanje nan peyi a. En tout cas, il faut que quelque chose change ici, comme dirait le pape Jean-Paul II. Fòk bagay yo chanje an Ayiti. Nou pa ka rete konsa, nou pa ka viv konsa. Fòk bagay yo chanje. Fòk bagay yo chanje. Kòn a boule. Fòk bagay yo chanje. Fòk bagay yo. Djaz la solid, mesye. Chanje. Pedro Force. Chanje. Djaz la solid, papa. Fò n mobilize, fò n mobilize, fò n mobilize. Au Cap-Haïtien, Gonaïves chéri, Port-au-Prince chéri, Haïti tout entière. Haïti, elle est notre patrie. Zansèt yo te batay pou sa, yo kite l kòm eritaj pou nou. Tande, oh, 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 moun Okap, sa m di nou sa. Miragwàn, Lewogàn. Oh, oh, e lòt ti gwo sa m di nou sa. Kavayon cheri, sa m di nou sa. Oh, fòk bagay yo chanje. Fòk bagay yo chanje. Fòk bagay yo chanje. Kòn a boule. Fòk bagay yo chanje. Chanje, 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 chanje. Ala bèl mizik sa, papa. Ala bèl tèks sa, mesye. Joli cul. Devan dèyè djaz la bon, epi devan djaz la bon. Woy! Félicitations à toute l'équipe de Pedro Force. Félicitations à toute l'équipe de la formation musicale Djapot. Oh, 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 oh. Kite l mache, kite l mache, wi. Richie Richard. Men konpa. Men koumanman. Ali. Woy! Antouka, mesye van yo k ap kale kò yo dèyè a la. Nèg yo ap danse la, yon dans komin, hein. Sonito, èske w deja fè l? Timber, Mete, èske w deja fè l? Pale, kite n pale, yon peyi zansèt yo ban nou avèk anpil fyète. Foli pouvwa yo, y ap dirije pandan yo inyore pèp la, yo priyorize lajan. Pitit pèp la, yo rele l bandi, yo lage gwo zam nan men yo pou yo matirize. Mesye kale je nou, sispann detwi frè n ak sè n, nou tout se pitit sòyèt, dirijan gade sa w fè, èske nou pa wont non? Bann san kè sa yo. Bann aloufa sa yo. Oh oh, si m te nou. Si m te ou ta ou. Wepa, wepa, wepa. Ou wè m mwens anime sou mizik la, se jis pou ke nou kapab deguste tout bèl pawòl. Antouka, mille merci à toute l'équipe de Djapot. Bon ti grenn k ap rele m la, m p ap ka pran, m p ap ka pran bon ti grenn. Ban m fò, bon. Ou wè la, m te oblije pran du tan pou m te ka fin fè nou tande mobilizasyon an e aprè pou m tire sentèz. Pedro Force se, m sonje m gon aktivite ke m t ap fè nan vil Gonayiv, lè sa m t ap fè yon djaz ki rele, sa yon bal mwen menm ke m te òganize ki se 3 Jès, lè sa 3 Jès te gen Chizo Boy ki t ap byen mache, e te gen yon djaz ki rele Frè Frè Band o nivo du Cap Haïtien, malgre manadjè djaz sa se tèlman se yon magouyè, misye djaz la m kapab di w se yon djaz ki kraze, ann pran Dado pou m ka vini nan mobilizasyon an wi. Dado ki te nan djaz la, misye antre Ozetazini, misye New York. E lè sa, TG bèl vokal te gen pwoblèm, li te tou kite pandan albòm nan ap mache, ok. Epi yon bèl albòm wi, li te gen anpil bèl mizik sou li, men Chizo Boy la te plis mache. Bal la te gen anpil bri kouri, TG bèl vokal p ap ka vini. Paske misye kite 3 Jès e de la se Pedro Force ki te vin fè gig la. Lè sa misye te nan Djakout, ok, li te nan Djakout mizik. E lè misye vini, l ap chante mizik sa, m di mwen menm, e misye se yon jèn talan. Misye trè talentueux, e de la m t ap dekouvri. E m vin rejwenn misye sou mizik Klik la, ankò mizik avèk Anie Alerte la. Ok, m vin wè misye se yon jèn ki p ap chante pou chante. Pedro Force se pa yon nèg k ap chante pou chante. Se yon moun k al lekòl vwa l menm pou l jere vwa l. Ok, k al lekòl ki konn kòman pou l fè nòt, nòt yo avèk vwa l. Paske vwa se yon enstriman li ye tou. Si w ap gade jan ke misye sot ap fè yon bagay serye la e nan mobilizasyon an, m panse sa demontre ke Pedro Force se yon ekselan vokalist, konpozitè, chantè, si n kapab di l konsa. E misye se yon chantè ki genyen karakteristik d'un grand chanteur. Je veux bien dire. E al gade quelles sont les caractéristiques d'un grand chanteur, w ap wè ke Pedro Force li menm li gen kalite sa yo lakay yo. Gen yon pil nèg la ki anndan biznis mizik la la, donk ce sont des moun k ap fòse. Tèlman konpa dirèk la bay posiblite pou nèg fè lajan, tout nèg vle chante. Men gen de nèg k ap chante la, k ap chante ki gen djaz, nèg sa yo pa ta dwe ap chante sou moun. Èske w konprann sa m di w? Moun ki ta dwe, oswa ki gen talan nan peyi a ap soufri, yo pa ka pèse. Paske biznis lan se pa yon biznis ki piti piti, m toujou ap di nou sa. Donk, n ap gade volim enèji ke. Pedro Force degaje nan live la la, si n ap gade la, ban m fon ti retounen ankò pou m montre moun yo, misye ap mete vokal, ok, misye ap mete vokal, jan m ap gade la, jan misye ap mete vokal, ban m gade la. Bann sankè sa yo. Bann aloufa sa yo. Tande vwa misye, pa gen anwo, pa tande yon ti grav yo nan vwa l. Sa yo. Tande, tande, tande. Tande, tande. Pale, kite m pale, yon peyi zansèt yo ban nou avèk anpil. Tande Pedro, tande, tande, tande. Foli pouvwa yo, y ap dirije pandan yo inyore pèp la, yo priyorize lajan pitit pèp la. Tande, tande enèji. Bandi, yo lage gwo zam nan men yo pou yo matirize. Mesye dam, nou jenou, sispann degize n ap tenn, nou tout se pitit zòyèt. Dirijan gade sa w fè, èske nou pa wont mesye? Èske nou konprann sa ke mwen sot montre w la? Sa vle di enèji ke Pedro Force genyen, se pa nenpòt kèl chantè. Jan misye ap degaje, ou pa santi tankou gon nòt, jan tankou wè misye chante. Al tande mobilizasyon vèsyon orijinal la. Al tande lirik la pou w wè. Sa vle di se yon chantè ki ta dwe, tankou mwen m pa di lòt animatè, tankou ou pa gen chwa pa w, men sa albòm Pedro Force la se yon albòm ke m panse ke k ap fè chemen li de jou an jou an Ayiti la, kote chak kote m pase m tande ke jan albòm nan li menm l ap fè chemen li. M swete ke nou menm ki la, fòk nou tande tèks la. Li di w ke ti moso tè sa ke zansèt yo batay pou li, e pwòp pitit nasyon an, la nation haïtienne, e ann di, mete zam nan men yon seri de lòt ki plis vilnerab pou tiye yonn ak lòt. Sa vle di kiyès y ap tiye? Nou menm, menm Ayisyen. Se yon bèl tèks e m swete ke tout moun k ap gade m yo ale ankouraje travay Pedro Force ap fè. Pa bliye ke avan Pedro Force te gen konfizyon, li te lage a menm avan albòm nan, M aprann, epi l vin lage Lanmou alanvè ki plase sou albòm, ann di, premyè diskografi de Pedro Force, mes chers amis. E nou konnen ki se yon jèn talan ki konfime, e Pedro Force ki gen pou l vin fè vant siyati albòm ni la e o nivo di Cap Haïtien le 3 out pwochen k ap vini la, li gen pou l jwe Lenbe, li gen pou l jwe Wanament. So, m panse ke Wistoo Promo kapab prezan nan vant siyati albòm Pedro a ki batize We Are Ready, ki gen anpil bèl mizik sou li. E gen yon mizik ki videoklipe ki se Kama, ki yon trè bèl tèks tou, ki gen yon òmonizasyon pafèt ki rive sou moun. Medam, mesye, kèlkeswa kote nou ye, n ap redi w sa ankò, vous suivez la première livraison de Wistoo Promotion pour ce lundi matin. Nous sommes le 8 juillet pratiquement, se début de semaine nan. Donk, yon semèn ki kòmanse 8 pou rive 12. Et nous approchons vers le médian du mois de juillet pour apprécier l'autre mois. E gon gwo zanmi, gwo zanmi m, e ki pèdi, ann di, grann ni ki se Ziko, Ziko, n ap di kondoleyans avèk Ziko ki pèdi grann ni, ok, ki pèdi grann ni, donk m panse Bondye kapab siye dlo nan zye fanmi an. Bondye kapab siye dlo nan zye fanmi an. Manman w tou, m panse ke tout fanmi an, Bondye kapab siye dlo nan zye yo, paske nou konnen ke lanmò, kisa e lanmò li menm, li vrèman lè l pase lakay moun, kisa li fè? Depi lanmò pase lakay moun, ki sa li fè? Ok, kisa li fè. Deja n ap salye Tembè Promo ki anba live la. Ban m pran le soin pou m salye tout moun ki konekte nou. Jacquelin, mèsi pou fidelite nou. Tout lòt moun ki poko branche nou, n ap mande monte sou Facebook pou ke nou kapab apresye, ann di, premyè livrezon de Wistoo. Fon Andy anlè! Jwè m te di w la, mwen t ap fè yon ti kout pye avèk Annie. Nan onzyèm ou dizyèm anivèsè Klass, Anie Alerte te chante mizik sa, mizik sa plase sou premye albòm Klass, Fè l vini avan. Yon trè bèl mizik. Nou pral gade, nou pral gade nan live sa kòman Anie ap degaje. Mwen menm se konsa l ye. Make some noise! Pa jwe mizik sa, chak fwa m tande l m santi m blese. Se li m premye danse, nan premye ti bal nou t ale. Pa jwe mizik sa, se tankou kout kouto anba kè m. Lavi m gon gou anmè, tande mwen santi tout doulè. Men w mèt jwe mizik sa, men kòd vokal la pa chanje. Se vwa nou toulède k ap di kite on mesaj souple. M pa kwè m ap janm pare pou mwen bliye jan nou te ye. Pa jwe mizik sa, nou te tankou de timoun fou. Ki dyab ki t lougawou, nou pa t pè tèlman te damou. Pa jwe mizik sa, yo di w pa ka gen de manman. Men cheri gen de moman pou w se plis ke yon manman. Nou mèt jwe mizik sa, se bèl souvni mwen gen de ou. Lesyèl fè nou yon kou, mwen pèdi w nan goudougoudou. M pa kwè m ap janm pare pou mwen bliye sa nou te ye. Woy! Tribilasyon mwen. Mezanmi fò reziye. Oh. Tande sa. Oh, m pa vle wè moun kriye, se lavi m ap selebre. Pito mwen ap danse, se sa k ka soulaje. Olye n plede di n a gen tan pou n eksprime lanmou, pito n pwofite chak moman lavi a ofri nou. S on konsèy. Oh, zanmi mwen fò reziye. Oh, m pa vle wè moun kriye, se lavi m ap selebre. Men pito mwen ap danse, se sa k ka soulaje. Olye n plede di n a gen tan pou n eksprime lanmou, pito n pwofite chak moman lavi a ofri nou. S on mesaj. Woy! Teles! Rale fanm a w. Rale fanm a w. Epi sikre konsa. Wistoo Promo Show se number one ici dans la Cité de l'Indépendance. Une émission vibrative. Oh là là. Annie Alette chérie. M ap mande èske Annie konn fache. Baby. Magdaline chérie. La belle Fafane. Salutations à toi, chère. E jazz la. Tande konpa, tande konpa, tande konpa. Se sa. Ani, se Alò, sa. Maes, Maes, Ou wè la, gen yon lòt bagay ki pral fèt la, ok? Paske m gon mesaj m vle fè pase aswè a. Maes bese djaz la, bese djaz. Ani gon on enèji li pral fè travèse espektatè yo. Tande sa. Djaz la, èske n pare, hein? M gon mesaj m vle voye ale. Are you ready? Are you ready right now? M anvi di l tounen an fransè, paske lè w bèl fanm, li. Antouka, si w apèn konekte isi, se Wistoo Promo Show, premye nimewo, medam, mesye. Ou renmen ti dezòd ki te konn ap fèt yo. Ou sonje. 10 ans Klass, Annie Alette te reponn prezan. Donk, yon trè bèl prestasyon de la part de Annie Alette. Yo. Ti bagay etyenman yo pa ka konnen yo. Lè w bezwen antre nan ti bagay sa, e pou di. Cheri. Tande, tande, tande. Tout bèl moman nou te pase. Cheri, m pa ka bliye tout ti pwomès ke ou te fè m yo. Tout ti dezòd nou yo, cheri. Oh, Mwen sonje. Cheri, m pa ka bliye, pa ka bliye tout bèl moman yo. Cheri, m toujou sonje, toujou sonje tout ti dezòd nou yo. Sonje mwen menm. M pa ka bliye, m pa ka bliye, m pa ka bliye w, cheri. Pa ka bliye w, cheri. M toujou sonje tout ti pwomès ou pa kenbe yo. Cheri, m toujou sonje tout bèl pawòl ou te konn pale yo. M pa ka bliye, m pa ka, m pa ka, m pa ka, m pa ka bliye. Pa sa bliye. Pa sa bliye. Epi Sonson Brezo, m pa ka bliye, cheri. Ban m on ti van, on ti van, silvouplè. Ban m on ti van. Abdel, ban m on ti van. Ou konn sa k bèl la, elle est toujours en joie, hein? Elle est toujours en liesse, la belle Annie, hein? Un visage, un souriant toujours vraiment attrayant. Mignonne. Quelle belle femme haïtienne, hein? Pozo ainsi que Annette, tous deux, ils sont en train de danser de la même façon. Gon bagay ki pral fèt la, gon love yo pral bay Annie, Annie pral ap manyen ti bouch, Annie ap manyen ti lèv. Pataje sa non, l bon wi mezanmi, pataje l non. Manyen ti bab mwen cheri. Manyen tete m cheri. Oh. Oh. Quelle affection. Ban m van, ban m van, ban m van, ban m van, mennen m Lagonav. Santi m ta fè. Men semèn mwen mal kòmanse, m pa ka fè bonè konsa. Ala djaz dous sa papa se Klass. Medam e mesye, èske n renmen sa k sot fèt la, hein? Ann fè on ti bri pou li, ann fè on ti bri pou li. Antouka, faites du bruit pour Wistoo Promo. M panse ke se gras avèk Wistoo Promo n ap enjoy, n ap relakse donk pour ce lundi matin. Voye mesaj la. Cheri m pa ka bliye tout bèl moman nou te pase yo. Cheri m pa ka bliye tout ti dezòd nou te konn fè. Mwen m sonje tout ti dezòd lontan m te konn fè anba bayawonn, anba pikan, nan pikan. Nan sabliye. En tout cas, je voudrais en cette occasion saluer donc toutes les autorités gonaïviennes. Pourquoi pas départementales, pourquoi pas locales, judiciaires, policières. Pa sa bliye, doudou. Cheri. Bonsoir. Merci. En tout cas, mesdames, messieurs, c'était Andy Klass, 10 ans Klass, Annie était l'une des invités d'honneur. M panse ke sa, fòk nou kapab felisite Annie Alerte pou jan ke li sot pase sou mizik sa ke Pipo chante. M sonje lè Pipo ap premye chante live mizik sa sou premye albòm, ou di mwens sou premyè diskografi de la formation musicale Klass, Pipo te kriye, e gen anpil moun ki te kriye. Je salue mon ami James Estimé depuis à Paris, l'un des appréciateurs fidèles de Wistoo Promo Show. Quand même, je te remercie. Je dirais pour prezans ou anba live la, et Monsieur James Estimé, ki toujou fè Wistoo Promo kòm etan yon referans kotidyèn. E an pasan, m pral eseye gade kòman m ka pataje enfòmasyon avèk ou. E Annie Alerte, nou konnen ki te patisipe nan Digicel Stars, mes chers amis. Donk, li menm ki chante a Trouble Boy, li fè anpil featuring, li chante avèk Pedro Force, li chante avèk tant d'autres artistes. Se yon kantatris, m kapab di w, ki gen lanmou pou lakay li. E se yonn nan, m kapab di, atis feminin ou wè ki gon lanmou k ap degaje pou Ayiti. Se pa sèlman lè w ap gade l nan dosye kanal KPK, kanal la p ap kanpe, e Pedro Force di w KPK, konpa p ap kanpe. Sa vle di KPK, li se yon sig polisemik, li gen plizyè sans depandamman de jan sa ye. James Estimé, ay, mon ami, mèsi James, malgre m konnen se lè w parèt anba live la m tande w, men kanmenm mwen felisite w pou sa tou. Paske ou toujou fè m santi ke ou anime de bòn fwa pou ke ou ankouraje sa k ap fèt la pa prezans ou. Donk, m ap di nou sa, kèlkeswa kote nou ye, isi nan vil Gonayiv, se pi gwo platfòm ki gen. E pa gen de, si m di pi gwo, se li menm, li menm sèl, inik. M panse li rete avèk ou menm ki renmen sa ki bon, pou toujou vini la, ou menm ki se djaz, jèn fòmasyon mizikal nan vil la, rejwenn Wistoo Promo, pou ke nou kapab fè wout la ansanm, paske mwen open, nou konnen l deja. Ou menm ki se businessman, businesswoman nan vil la, ou gen antrepriz, rejwenn Wistoo Promo pou ke nou kapab fè wout la ansanm. N ap salye Big Deal Transfer, PDG Wilkerson, afè pa nou, zanmi nou, Félix Jean-Louis, moun tout moun, moun sa yo se moun ki apresye. Anie Alerte, nou konnen ki an vwayaj, ann di, zòn sid la, li te pase du côté de Camp Perrin, li te rankontre yon jèn fiyèt de 16 an, m di l konsa, ki te epate l. Ban m gade pou m wè si m pa ka jwenn bagay sa, m ta demontre kòman Anie Alerte li menm li te santi ke li nan mond pa l. Li nan mond pa l. Ban m gade m wè. Ban m fin fè sa pou ke m kapab montre nou. Aprè pou m vin, yon ti fi, ban m wè, yon ti fi, pou m wè, se pou Anie. M pral gade pou m wè kòman ke nou kapab gade si m ta wè li. Non, se pa sa. Pou m wè si m te ka wè l. Ok, good, ok. Yeah. So, m wè li. Ti pitit sa, se yon ti pitit ki te mete Anie Alerte, ok, nan pozisyon pou ke li kapab santi li yon lòt jan. M pral fè nou wè. Se jis aprè pou m ka pale. Datilus Alfregens, bon bagay bro. Mèsi anpil Datilus, si se ansyen kolaboratè mwen nan Radio Intrépide, Gonaïves, Haïti. Youn nan meyè animatè ki te genyen a sèt epòk. Ebyen, Alfregens, kontwòl vil la e nan men m li ye, malgre ou deyò. Se, ou konnen, depi lontan n ap karese rèv la. Ebyen, li yon reyisit, Alfregens. Sa se platfòm pa Wistoo Promo. Ou konnen n deja e n ap fè l. N ap fè yon ti kout pye nan Kanperen pou n demontre kòman yon timoun te epate Anie Alerte e aprè pou ke mwen kapab vini pou m fè nou, kòman m te kapab di sa, fè yon ti sentèz de Anie Alerte, paske sa li enpòtan anpil. M ap fè yo souri, y ap fè m kriye. M ap priye pou yo, sou non m y ap krache. Son an pa tèlman nòmal, men se apresye sa ti pitit la ap di a. Tande sa. M ba yo kout men, yo ban m kout pye. M ba yo ri, ba yo jete sou m. Vann bòz yo sou mwen. Fè pawòl pou soule m. Oh, men sa fè m mal, men sa fè m mal, oh, oh. Mwen toujou viktim, sa fè m mal. Annie ap dòmi la wi, paske ti pitit la ap byen sonnen nan zòrèy li. Mwen toujou viktim. Quel marabout, quelle mulâtresse, que sénèguès, toutes ces belles femmes qui sans rouge à lèvres, sans maquillage, sont reine soleil, ki pot chalè, ki konn travay, ki konn renmen, ki konn soufri, se fanm latè, fanm Dayiti. Si w ap chache yon fanm pou marye. Ou tande vwa ti pitit la, tande l travèse men. Site, se ke menm kote manje ra, fanm pouse kou tchyontchyon. Lè vakans rive, nan tout lari Pòtoprens kou pwovens, se bèl palab, se bèl istwa. Ou wè bèl zye nwa, bèl zye mawon. pou wè zye li. Oh là là. Zye tanma. On varyasyon l fè nan vwa, on varyasyon. Ou ka imi tout se lanmou. Li konn lè pou l moute, l konn lè pou l pran gam nòt yo. Bravo, bravo! Se gason ki pale fò. Se gason ki pa fou. Nòmal, gen malchans ki fè ke pafwa w al tonbe sou chòche. Men chak fanm nan peyi m s on boul dyaman k ap pwomennen. Ala fanm yo bèl, fanm Ayiti yo bèl. Ala fanm yo bèl, fanm sila yo gen kè, yo gen nanm ak kouraj. Yòl ta dwe wè bagay sa. Ki ka fann ba se sa. Ala fanm yo bèl, fanm Ayiti yo bèl. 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 Ala fanm yo bèl, ala fanm yo bèl. Ala fanm yo bèl, ala fanm yo bèl. Nou tout se fanm, ke l se machann, ke l se prensès, ke l malerèz, ke l milyonèz, menm si se yon fanm ki t ap mache chache, ki ranmase, si w pa konn kilè, ni pou ki moun, Oh là là. pa chiche l, fò n respekte l, se fanm peyi m, fanm Dayiti. Chak lè l al anlè la, li gon bagay fè vwa l ki touche m. Lè maten lè l desann lavil, chay sou tèt li menm si l gwo vant. Fanm sila yo fè m gen kouray, yo merite lanmou. Men chak fanm nan peyi m s on boul dyaman k ap pwomennen. Ala fanm yo bèl, fanm Ayiti yo bèl. Ala fanm yo bèl, fanm sila yo gen kè, nanm ak kouraj. Nanpwen fanm sou latè ki ranyan pase sa. Ala fanm yo bèl, fanm Ayiti yo bèl. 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 Ala fanm yo bèl, ala fanm yo bèl. Ala fanm janti, ala fanm yo dous. Medam ayisyèn yo dous vre, yo dous. Ban m al fè n tande entèvansyon de Annie Alerte, epi aprè pou m fè sentèz la. Kounye a la, n ap tande Annie k ap, ki bay di sa. Yon rejis ki se pa anpil fanm nan HMI la k genyen l. M kwè ka gen yon 2 oubyen 3 nan nou ki genyen bas sa ou wè l gen nan vwa l la. Son, m konnen Yòl, m ap pral voye video sa pou Yòl, Yòl ap kontan anpil paske Yòl gon travay l ap fè avèk fanm. Mwen menm, patikilyèman, se Yòl ki te kòmanse avè m nan Haïti Cœur de Femme ki pati al Ozetazini avè m e l ap travay sou yon pwogram kounye ki rele Eritaj. E Eritaj se yon travay kote ke yo pran anpil fanm, se nou 12 fanm k ap chante. M panse Yòl ap kontan tande ti piti sa k ap chante. E m kwè yo apèn sot fete 10 an, swa 10 an lanmò oubyen m pa sonje kisa non, m sonje yo sot fete 10 an yon bagay Ansy Derose. E lontan, men gon non, gon bagay yo sot fete pou li pou 10 an. Men Yòl ap kontan. Li gen yon trè trè bèl vwa. Li pa ka chante, li te di m sa dayè, depi maten. Youn, ki laj ou genyen? Mwen gen 16 an. Youn nan bagay ki bon lakay li, a 16 an, li gentan konn rejis li, paske maten an l di m, m pa ka chante mizik yo paske yo twò wo. Men m chante ba e m gon trè bèl vwa. Li konnen sa l gen, wi. Lè on timoun a 16 an pou l deja konnen sa l genyen kòm richès, pèsonn pa ka di l ki wout pou l fè. Mwen menm lè m te kòmanse Digicel Stars, m te gen 14 an. A 16 an m kwè m te an Giyàn, m te, paske m t al reprezante Ayiti an Giyàn. E gen yon konkou ki rele Podium Écolier. M t ap kontan e pou al patisipe nan konkou sa yo. Paske ou gen yon trè, trè, trè bèl vwa, ou gen yon vwa ki vandab, ou se yon bèl ti pitit, byen natirèl, epi gen yon lòt bagay ankò ou gen lakay ou. Anpil fwa moun gen bèl vwa, men yo pa ka eksprime sa y ap chante a. Paske w ap chante l, w ap pale ak tèt ou, w ap pale ak tout moun ki la, lè m gade w m santi m se yon bèl fanm. Kòmsi jan w ap di m, jan w ap di m ke fanm yo bèl la, ou fè m konfime ke Ayiti gen anpil bèl fanm, e pa gen anpil moun ki genyen l. M swete ke nan 10 an ankò lè m wè w, pou fè m fyè. Pou m di ke lè l te gen 16 an, m tande l t ap chante. Mwen menm jan m ka ede w, se nan petèt, si m konnen gen konkou, paske m konnen podyòm ekolye, m te patisipe nan podyòm ekolye an 2009. Se sa k fè m t al reprezante Ayiti Gwadloup. E m konnen poutèt jan peyi a ye kounye a, yo te fè yon kanpe podyòm ekolye. Ban m yon ti entènèt. M pral rele Real, m ap di Real ke m jwenn yon atis pou li, pou yo, pou y al avè. Antouka mes chers amis, m sot fè nou tande, ann di on ti pitit ki pasaj Annie Alerte, ann di dans le sud notamment au niveau Camp Perrin ki te epate li, ki te epate li pa rapò avèk ann di talan ti pitit sa gen. E Annie Alerte se jan w te di w la se yon atis ki genyen yon karisme anndan l, tankou yon lanmou pou Ayiti e ke Anie Alerte sa l resanti a li gentan ba w ekspresyon l sou vizaj ou, se yon moun ki toujou souri. M ap mande èske Anie Alerte, mwen menm k ap di sa, tankou èske si tankou jan Anie ye, li abòdab, li abòdab, Li se moun ki apresye moun. Sa yo sikolojikman, m ap gade de sa ke Annie Alerte fè souvan sur scène e nan pakou li, e lè l ap pale, ou wè se yon moun ki, c'est une femme particulière. E ke nan kesyon de kanal la, ou vin wè Annie Alerte te anbrase, ann di pwojè sa a, ke tout Ayisyen te mete men ansanm pou yo te kapab genyen sa a. Donk, m panse ke li menm li toujou ap batay, antre nan kesyon de fè mayo, li te vin pèdi yon kòb nan kesyon de bagay kanal sa, sa te ba li anpil pwoblèm e ke gen anpil moun ki te konn vrèman pote des mots de réconfort pou li. Men Annie, w ap wè te mèt Annie lòt bò, talè w tande l Ayiti, l ap vizite tout richès ke nou genyen an Ayiti. L ap manje, manje lokal yo, kèlkeswa kote l rive ou santi ke Annie ba w yon anvi ke ou menm ki te petèt retire nasyonalite w, ou menm ki toujou di lè w Ozetazini anba a pa bon. Tande nèg la konn di kòman anba a ye la? Ou tande anba a pa bon, tandike kibò, kilè nèg la pati la avan yè l pati nan Biden wè l rele w a, m poko ap vini non papa, yo di m anba a pa bon. Èske w konprann? Yo di m anba a pa bon. Donk m panse sa yo, yo Annie Alerte bay vle enspire un autre espoir pour les Haïtiens pa rapò avèk atitid li, pa rapò avèk la mainmise ke li genyen sou yon seri de bagay. Annie Alerte pasaj li, ti pitit sa travèse l. E se sa k fè ke m panse ke si genyen yon seri de enstans, ann di ministè de la kilti ta mete yon seri de chantye, ann di nan tout peyi a, nan tout vil, nan tout depateman yo, pou n chèche yon seri de jèn ki gen talan, paske jan n ap gade la, kisa k ban nou Roody Roodboy? Se Digicel Stars. Kisa k ban nou tankou Milien Pierre Jean? Toujou menm Digicel Stars la. Kisa k ban nou Anie Alerte? Men talan sa yo te la, yo te kache. Men nou menm, pa rapò avèk enstans ki konsène, ki la, m ta swete ke avan 10 an, avan 30 an, 20 an, 15 an, pou ke nou ta gen ti pitit sa kòm ki nan, pou l nan nivo Annie, pou l nan nivo Rutshelle Guillaume, pou l nan nivo Bedjine, pou l nan nivo Misty Jean, pou l nan nivo anpil lòt fanm ke m pa site, èske w konprann, ki nan biznis mizik la. Men gade kòman Annie fè nou dekouvri on jèn ti demwazèl ki gen talan, e n ap di Tizo le spécimen mèsi paske gras a li. Men next time Tizo, gade kòman lòske ou se on medya petèt ki travay pou non ou rive nan lye sa yo, mande yon ti silans pou ka jwenn sa ke w ap jwenn nan. Paske gen de imaj ou gentan gen sansasyon pou di a vwala sa pral gen yon oryantasyon vè imaj sa. Lè sa fè moun yo fè silans. Depi w mande yo fè silans, y ap fè silans se pou son an pa tèlman inaudible, pou pa gen dechè nan son an. E m panse kredi a se Tizo, Tizo le spécimen au niveau du Cap Haïtien. ki vrèman t ap pran imaj la. M panse sa yo li enpòtan. Se pa lè moun nan mouri pou ke nou pral eseye pale de li, men Ani, m swete ke ministè de la kilti mete yon pwojektè sou moun sa yo k ap fè yon travay serye. Ou santi ke Ani bay tout nanm ni, tout li menm pou ke Ayiti li menm li kapab, ann di, dekole. James Estimé, puis Kesnel Joseph au niveau du Cap-Haïtien, Datilus, bon bagay. E n ap rive nan moman pou ke n salye tout sponsor nou yo, tankou VNJ Club Bar Barbershop ki konekte nou o nivo dè Gonaïves, tou kole riyèl Lavi, ok, tou kole riyèl Lavi, Gonaïves, Ayiti. M panse tout moun ki gen abitid al bwè, al enjoy nan VNJ Club, m panse ke ekip la remèsye nou pou sipò nou, pou apresyasyon ke nou bay avèk VNJ Club Bar Barbershop. N ap salye Félix Jean-Louis, Félix Jean-Louis, moun tout moun, Félix Jean-Louis, moun ki apresye moun, Félix Jean-Louis, nèg Sen-Michèl, Sen-Michèl ap tann ou. Nou salye Madam Louz, Madam Louz, Maître Amilcar Jean, ki se nèg Sen-Michèl. Tout moun Ba de So, mwen salye moun Sen-Michèl de la Talaye dans son ensemble, Wistou Promo salye nou. Bercho, Wistou Promo salye nou. M prale nan Pòdepè la, m pral gade kòman ke m ka antre an kontak avèk ti mesye modèl djaz yo, pou m ka pote tout ti vis pou nou. Medam, mesye, pa bliye ke isi se Wistou Promo Show, donk nou la jiska midi boul, deja 39 minit aprè 11 è du matin, nous sommes à la seconde tranche de cette émission. Je salue tous les internautes appréciateurs de Wistou Promo Show. En tout cas, je vous offre Modèl Jazz Tout Ti Vis avec la voix de Juland, ainsi que Junior PA. Superbe chanson live, Tout Ti Vis. Wistou Promo, 100% pour votre promotion audiovisuelle. si w vle. Lago ma chérie, I love you. Mesye, tande, tande kòman yon djaz ap jwe, mesye. Tande yon bas, tande yon bas, ok. Djaz la lou, hein. Djaz la dous, djaz la lou, modèl djaz de Pòdepè. Wouch! Maestro show off. Dwèt, dwèt, dwèt la dous. Christoo Promo, 100% pour votre promotion audiovisuelle. One more time, say. One. Tout T-Vice, papa. Konsa, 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 say. T-Vice li ye. Tande sa. Ti bas. Yo pral refè l ankò. Say. One more time. Epi beze. Ou wè sa basis la ap fè devan. Oh là là, djaz la lou. Medam, mesye, isi donk Modèl Jazz ki se yon modèl dans le département du Nord-Ouest. Djaz la k ap byen jwe lòt bò a. E m pral di w ki kote ke n ap jwenn Modèl Jazz nan mwa k ap vini la. En tout cas, jusqu'à cette présente minute, mes chers amis, pas d'obstacle, pas de rature, pas de faute. En ce moment où nous parlons, Mwen karese m cheri. À la guitare, il s'appelle Maestro Enel. Antouka, mizik sa vidéoclipé, donk se la participation de Julan ainsi que Junior PA. Tous deux font partie du groupe Model Jazz, mesdames, messieurs. C'était Lakoma. On y va. C'était à Lakoma. PDG Vance. Se pou souse l papa m ale. Se pou ale papi. Tande sa maestro Show Off ap fè la, tande sa. Evenson nou gen jazz. Evenson modèl jazz. Manager Calico. Toute l'équipe de Model Jazz est minutieusement donc saluée. Le billet de Wisto. Jazz la pral Gwayil la, nou pral wè dans Gwayil la, Model Jazz la, kèlkeswa kote nou ye, Sonito Joseph. Men dans lan. Son John, bon 18. Steve Promo chéri. Steve Promo chéri. Alò, gen moun ki pa konprann, gen moun ki pa konprann. Ou wè nan lè sa, nan moman. konsa, depi lè sa rive menm. Santi m, santi m, santi m dous maten an. Espesyalman. Zye m fèmen, zye m fèmen. Kite l mache, kite l mache, biw, biw. Èske n dakò? Antouka, m panse, ban m wè, demen, demen, m te kapab gen modèl djaz avèk mwen anndan emisyon pou n pale, donk, ki pwojè, m panse ke djaz la gen anpil bagay l ap prepare durant les vacances d'été pou nou. Audran, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Williams. Non, se modèl. Junior Père, bon bagay. Donk, c'était Alakoma, mes chers amis, tout T-Vice, bèl, bèl bal, bèl bal, bèl bal. Si ke nou apèn konekte, mes chers amis, je vous rappelle ici, c'est Wistou Promo Show, donk nou konnen ke se emisyon pa nou, emisyon ke nou apresye anpil, yon emisyon pral gen altènans ladann. N ap fin prepare tout bagay pou n di lendi men kisa n ap pote pou ou, madi men kisa n ap pote pou ou, jedi, mèkredi men kisa n ap pote, jedi e jiska vandredi n ap eseye repètorye de fason minisiez e an n di pakou donk Wistou Promo Show. Donk se te modèl djaz la e nou konnen Pòdepè depi w ap pale de an n di jèn djaz k ap byen jwe nan Pòdepè ou pa ka pa pale de modèl djaz. Sa pa gen manti ladann. Modèl djaz k ap travay, se pa yon, ou konn tande w ap pale de jèn djaz k ap entèprete mizik moun sèlman, non. E djaz la gen yon ekip ki trè dinamik k ap travay pou nou wè kòman ke trè byento pou ke albòm djaz la kapab sòti. E djaz la ki sòti tout T-Vice, se mizik sa videyo klipe, e li sòti Kadejak, Kenny Fest, Son John Bon 18, mizik sa videyo klipe. E mesye yo gen 3 mizik yo pral fè sòti la. E 2 y ap videyo klipe, 3 mizik, m kwè ke Johnson gentan mete vwa, Junior P.A., Juland, yo gentan mete vwa. Ou menm ki se fanatik konpa dirèk, ou renmen sa ki bon, e ou renmen jèn djaz, nou konnen an Ayiti la, gen anpil komin, seksyon kominal k ap fete. Donk yo toujou fè chwa de modèl djaz. Poukisa? Paske yo konstan sou entènèt la e se yon djaz k ap byen jwe, an n di Pòdepè. Djaz k ap byen, byen, byen jwe modèl djaz. Pa gen kote modèl djaz fin jwe, demen si Dye ve pou yon lòt pwomotè pa di a, djaz la dwe retounen e vin jwe ankò nan katye m. Donk sa nou wè l deja, sitou nan dezyèm seksyon komin Danswouj, sou Chod, li vin jwe plizyè fwa. E 2 janvye 2023, 2024, li te jwe o nivo nan dezyèm seksyon. 2 janvye k ap vini la, Modèl Jazz ap anba nan dezyèm seksyon, an n di notaman Petite Saline. E vandredi k ap 13 la, gon piknik avèk Modèl Jazz. Yon bèl piknik Labe, 15 jiyè djaz la. Sa vle di djaz la pa chome menm, Modèl Jazz pa chome menm. Donk se nan optik sa, ou menm ki apresye sa ki bon, nou ankouraje w ankouraje Modèl Jazz paske jèn, se yon jèn fòmasyon mizikal ki syeje dans le département du Nord-Ouest epi k ap fè yon travay serye. Sa pa gen manti ladan l. Gen zanmi ki te rele m la, ki zanmi ki te rele m la? Bon Ti Grenn, Bon Ti Grenn ki rele m, Bon Ti Grenn, ou mèt antre an kontak avèk mwen. Bon Ti Grenn ki vrèman di Wistou what's going on, misye ki antre an kontak avèk mwen, m pral gade kòman ke nou ka pran misye pou l di nou. ki kote l branche. On zanmi ki anba live la ka eseye, ann di, ou kwè l pa la, m t ap eseye. Ok, gen yon lòt bagay ki ka fèt. Ban m tande ki radyo sa. Christoo Promo, 100 % pour votre promotion audiovisuelle. Qualité Promo, Wood Sound Augustin, bon bagay. Donk se afè pa m. Wood Sound, m pa gen kontwòl ou, m pa gen kontwòl ou. Donk se bagay serye k ap fèt, Wood Sound, yon lòt bagay. DJ pa m, Wood Sound. M panse aprè emisyon ou mèt rele m, nou gen bagay nou ka fè ansanm, gen bagay nou ka fè ansanm. Wood Sound, gen bagay nou ka fè ansanm. Sa se Wistoo Promo Show, se afè pa w. E aprè emisyon, rele m. M ap salye tout ekip VNJ Club Bar Barbershop, e Gonaïves Haïti, tou kole Riyèl Lavi, zòn Bigo. E DJ Club la ki anba live la. Wood Sound, Augustin, nèg Petit Karinaj, ba eseye Wood Sound. Afè pa m, 57 minit e aprè 11 è, mes chers amis. Ban m redi nou sa ankò. Wistoo Promo ki se, m te kapab di yon pwojè, mwen menm kòm etan vizyonè, yon ideyalis ke nou te gen nan ajanda nou. Wistoo Promo ki te konn fèt lontan atravè televizyon nan vil Gonayiv, e nou pase anpil televizyon, notaman ann pran Tele Ultra, ann di Tele New Star, Tele Top, Tele Harmonie, prèske tout stasyon radyo, ann di televizyon de renom ke nou konn fè l. E nou oblije fè yon jan nou envesti nan tèt nou pa rapò avèk jan nou wè ke syans lan prale, pou ke nou fè yon lòt bagay. Sa vle di Gonayiv, nou konnen ke, je m'excuse, majorite jèn nou yo fin kite peyi a. Fin kite peyi a, y ale Kanada, paske ann di Gonayiv se kote ki bay bèl tèt nan domèn medya. Sa pa gen manti. Gonayiv se vil ki bay bèl tèt nan domèn medya. Donk se nan optik sa kounye a, si y ap pale de nan vil Gonayiv, genyen yon platfòm, yo pa ka pa pale de Wistoo Promo paske nou travay pou sa. E platfòm sa li open pou tout moun. E ou se jèn fòmasyon mizikal, ou nan vil la, w ap fè bagay pa w apa, ou pa rive jwenn Wistoo Promo, donk sa se ou menm ki konnen. E m ap redi w sa ankò, lòt moun ki byen lwen nan lòt depatman ap rive sou Wistoo Promo. Poukisa ou menm ou nan vil Gonayiv, ou gen djaz, ou dimwens ou gen nan tèt ou pou fè djaz, ou pa kontakte Wistoo Promo, ki gon bèl platfòm petèt ki ka ede pwojè w la ale pli lwen. Èske w konprann? Sa pa gen manti ladan l. Donk m panse ke ou menm ki se mèt djaz, pwomotè, animatè, ann di mayestwo, platfòm sa se platfòm pa nou tout ki renmen sa ki bon. E sa k fè gen de emisyon ke nou pral mete sou platfòm nan pou ou, ki kapab atire atansyon. E pa gen pwoblèm, m ap rele w frè m. E depi n fini, bon bagay. Tankou nou gen DJ Wood Sound la, e trè byento, n ap planifye ou n ap genyen l sou platfòm nan la. E priyè midi, n ap genyen ni. Nou gen yon emisyon sou sante tou, n ap planifye òganigram Wistoo Promo Show. Se sa k fè nou pa pi bon pase lòt yo, men nou diferan. E diferan, sa pa vle di pa bon. Promo, 100% pour votre promotion audiovisuelle. Ou gen biznis ou ta renmen fè pwomosyon pou li, pa gen pwoblèm. Ok, jan ke ou wè, ann di, jan ke ou wè VNJ Club ap pase la. Gade byen pou wè VNJ Club. Jan ou wè l ap pase anndan la, ou ta renmen pou ke biznis ou la san pwoblèm. Ou menm ki gen fèt patwonal ki pral fete, ou bezwen deplase yon animatè serye, ki gen tèt, ki gen kò, ebyen ou ka toujou deplase Wistoo Promo. Donk paske la w ap jwenn yon bagay petèt ki plizoumwen. Paske gen de nèg ou chwazi, li deranje yon bagay w ap fè. Men nou menm nou gen tèt, nou gen kò, m panse fè chwa de Wistoo Promo, m panse ke se yon avantaj du plis ke l ap ye nan sa w ap fè a. Ou bezwen fè spot odyovizyèl, tcheke Wistoo Promo. Èske w konprann? Ou bezwen fè pwomosyon pou biznis mizik ou, tcheke Wistoo Promo nan vil Gonayiv. Deja, n ap di nou mèsi paske moman an rive fò n kite nou. Nou konnen se 2 zè de tan. E a raple se moun ki te pèmèt nou posib se VNJ Club Barbershop epi VNJ Club Barbershop epi gen lòt ankò wi. Transfè a lakay Chilè, transfè a lakay ki pa janm lage nou ok. Chilè transfè a lakay, nou lavil, nou an pwovens, w ap jwenn li an dola ameriken. Donk sa pa gen manti. Mwen salye tout ekip Chilè lakay nan kesyon de transfè Zelle. Donk m panse se yonn nan meyè adrès ke nou kapab fè konfyans nan vil Gonayiv. Nou salye pdg Chilè, afè pa nou ki apresye sa ke n ap fè nan vil Gonayiv. Mèsi avèk tout moun. Ou menm ki ta vle rete an kontak avèk Christo, ou ka toujou ekri m nan 33 91 55 73, ekri m nan 33 91 55 73, 38 88 83 59, 38 88 83 59, 38 88 83 59, ou mèt eseye ekri m, m panse ke n ap pale pou ann di pou kèlkeswa sa l ta ye a. Babay, n ap retwouve demen. Demen m ap bat pou m wè si m te ka gen mizisyen modèl djaz yo ki ta fè fon ti pale avèk mwen. N ap travay sou sa. E m ap di nou babay. E m espere ke n ap retwouve demen, demen, demen. Demen si Dye ve, nou konnen l deja se. Nou konnen ni se 10 è, 10 è pou rive midi. Donk se konsa. Antouka babay, mwen renmen nou anpil menm jan ke nou renmen Wistho de tout cœur, mwen renmen nou. E fè Wistho Promo kòm etan yon referans pou kèlkeswa aktivite a. Babay, n ap retwouve demen. Wistho Promo, 100% pour votre promotion audiovisuelle. Wistho Promo, 100% pour votre promotion audiovisuelle. Wistho Promo, 100% pour votre promotion audiovisuelle.